Hello, hello, mes amours. Guys, ba nou sipriz. Manouchka poko fini? Anben vini non. Pou dat pwodiksyon ap tann nou la. Hello, hello. Oh, oh. Hello, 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 hello. Va, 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 show. Hey, mes amours. Va, va, show. Va, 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 show. Èske nou wè, èske nou wè kiyès ki la? Èske nou wè kiyès ki la, guys? Vye kamera. Hein? Kiyès nou wè ki la, guys? Kiyès nou wè ki la? Hey, ya. Guys, devine kisa? Devine kisa k ap fèt la? Si ou pa vle vini? Kisa k ap fèt la? Relasyon pa Nou di tout moun, nou tounen. Mes amours. Relasyon pa m it is. Nou konnen, nou te gen anpil moun ki t ap tann Relasyon pa m. Pa bliye kontinye subscribe channel la. Pa bliye, moun ki potko janm gade Relasyon pa m, fè al gade Relasyon pa m. Vava Show, family. Mes amours, men Manouchka, wi. Men matlòt mwen, wi. Se pi bon, mwen m p ap di anyen paske nou wè Ziyi nan kay la, right? So, m p ap di sa k pral gen. Pral gen lòbèy. Pral gen lòbèy. Vava Show, show toutan. Pral gen lòbèy. Nou konnen m toujou vle fè nou viv yon ti behind the scene de sa ke nou t ap fè pandan tounaj la. So, pandan pwodiksè a ba nou yon ti break, nou t ap prepare nou. M te tyen aske m te fè nou fè yon sipriz, m te ba nou sipriz. Ziggy, Manouchka, men larèn nan wi. M ap di mèsi avèk anpil moun ki t ap plede mande pou mwen. Guys, I love you too. So, mwen di nou anpil mèsi pou tout moun ki t ap mande pou mwen, espesyalman nan Vava Show, y ap plede di Vava, Vava, yo vle wè Manouchka. Mwen wè kòmantè yo, mwen li yo, mwen te vrèman apresye, nou te konnen m te nan yon ti break. Break la over. But pa bliye, m ap mande nou pou n ale subscribe avèk Atis Manouchka YouTube channel. Oh yes. Guys, ale sou Atis Manouchka. Paske fò nou, paske ou konnen mwen gon lòt moun ki kopye non, ki kopye foto, ya, ki fè yon lòt channel. Vrèman. Ya. Kidonk, mete link lan anba videyo a pou moun yo ka konnen kiyès ki vrè, kiyès ki bon Atis Manouchka. Paske Ebyen, antoulèka, m ap fè sa, but m pa t konnen, Eva fèk di m yon bagay ki new. Make sure nou, lè nou moute sou paj la, verifye pou nou wè n ap gentan wè plizyè videyo, ya. Depi nou wè plizyè videyo Manouchka, n ap deja panse se pa Manouchka, paske lòt la pa vrèman gen videyo. Se lòt bagay sèlman l genyen. Ok. E moun entèlijan yo ye, gentan konn sa pou yo fè. Gade trafik. Tanm gentan retire lòt la. Trafik, go put your clothes on. That's not funny. Go put your clothes on. So guys, tankou nou ka wè la, nou konnen ke Relasyon pa m nan pwodiksyon aktyèlman la. Oh, fò m al pase yon ti poud wi. Figi m ap pran ti grès. Li nan pwodiksyon la, mwen m fini lontan wi pwodiksyon, e pa mwen non k ba w reta. Men pwodiksè a guys. Konn pwodiksè a tout ap fè clean up. L ap prepare sèn ni. Nou konn kòman bagay yo ye, nou konnen fòk pwodiksè a prepare sèn ni. Jan l ta vle sèt li a, se konsa pou l fè sèt li, you know. Nou konnen sa. Ziggy menm, menm, menm. Moun yo toujou ap mande m pou Ziggy, yo t ap mande pou Ziggy. Nou nan kay la. Men Ziggy, wi. Men Ziggy a. Nou di moun yo nou nan kay la. Ziggy. Nou pa t gen, nou pa t ko gen chans pou nou pase nan Vava Show. Wi, guys. Se pa nou, wi. M kontan pou m retounen back al jwenn team mwen. Oh my gosh, nou te swaf mwen anpil. Yeah, moun yo te swaf ou anpil, wi. Mezanmi, ou konnen mwen m ap fè jalouzi, paske moun yo te plis swaf ou pase m. Oh oh, pa fè jalouzi. Hein? M p ap di sa, paske nou konnen, anba paj Vava, se sa fè m di se fanmi Vava mwen menm. Paske moun yo tèlman bay love, moun yo konprann sa, ou konprann, se yon fanmi ke nou ye anba paj la. Ou mèt, si ou vle pale avèk mwen, ou mèt We are family. Yeah. So guys, love you so much mes amours. Pa bliye, monte sou paj Godnel Latus la pou nou pral enjoy Relasyon pa m. Paske m konnen gon pakèt moun ki t ap tann li. So guys, al enjoy movie a, pa bliye. Ede nou share videyo yo, kite yon nice kòmantè, and then abòne si w poko fè sa, se fè l wi. Pa tann, paske w ap jwenn anpil movie. pou enjoy ou. Yes, you Ok? did. Yeah. Epi ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl Atis Eva, fè sa kounya. Ou menm ki poko abòne avèk Atis Manouchka, se fè sa kounya. Pa atann paske n ap jwenn anpil plezi. Epi se fason ke ou ka konekte avèk tout atis ke ou renmen yo, right? So, love you so much, mes amours. Epi pa bliye kite yon kòmantè, whatever kesyon nou gen pou mwen an, m ap reponn li, ok? Yon nice kòmantè. Mwah. Love you, mes amours. Ok.